Salut ou bonswa, sa depan de lè w ap gade videyo a. Non pa m se Lorsque Célien, yon lòt pwochèn fwa nou tounen ankò. Zanmi pa w, ki toujou la, ki pou pote bon esplikasyon pou ou sou nèt teknoloji a. Jodi a, nou pral pale avè w de yon aplikasyon ki mache avèk Free Request. Ou pral anrejistre nan aplikasyon sa, ou pral pran wallet pa ou pou w mete nan Free Bitcoin pou w ka touche Bitcoin ke y ap ba ou a, kòb y ap ba ou a. Avèk kòb y ap ba ou a, Bitcoin y ap ba ou a, ou ka transfere li an monnen, nan kòb jan ou vle a, jan ou pati jan ou vle a. Pou fè, ou ka fè pati ou vle ladan. Fwa, anvan n ale pi lwen, mwen vle di nou, pa bliye pataje, like li, kòmante li e abòne avèk chanèl la, pa bliye. Voye ba zanmi ou. Anvan m ale pi lwen, tou m ap fè yon anons pase ki trè bon, ki trè serye, epi m vle pou nou koute. Ou menm, ti Ayisyen, Ayisyen ki Ayiti, ki aletranje, ki kote w ap viv la, ou menm ki tande y ap pale de dropshipping. Ou poko konn kisa dropshipping lan? Nou gen yon masterclass kote pou pale w A a Z. Kote n ap pale w A a Z kisa dropshipping nan ye. Kijan pou fè kòb, pou pati shop ou, pou fè kòb ladan. Se pa menm jan avè lòt mesye yo deyò a, ki ap pran 1000 dola nan men w, 2000 dola nan men w, k ap sèlman di w men sa pou fè, anpi pati yon sit, anpi yo a fè anyen ladan, anpi yo kite w, anpi se kòb yo vin pran, anpi yo ap montre w, yo ap ba w sekrè ki nan dropshipping nan. Anben nou menm, nou kòman, n ap pran w depi A a jiska A Z. Nou konn kisa k dropshipping. Li pa chè, se 69 dola ye, ilimite. Ou menm ki vle pran, n ap kite deskripsyon pou ou anba videyo a pou w ka ale enskri, pran plas pa ou pou kòmanse ale pran klas sa pou w ka fè siksè. Nou prale sou aplikasyon sa, kòm m te deja telechaje l, se, gen youn se de aplikasyon li ye, gen youn se Coinbase, m pa fonksyone sou li, ou ka ale chache pou anrejistre sou Coinbase la. Anpi nou prale sou blockchain. Men blockchain nan, nou klike sou li. Sa anndan tablo sa, kalite monè a. Li gen Bitcoin, li gen Ether. Jodi a ke m pral montre nou kòman pou nou pran, nou pral pran yon wallet de Bitcoin Cash. Donk, nou konn sa deja. Lè n antre nan Bitcoin, nou prale kote k make direksyon. Lè n fin rive nan direksyon nan, nou prale anba a. Nou wè ti kare sa a, nou antre ladan l. Lè nou fin antre ladan l, nou fè continuar, ki an espanyòl, kontinye. Donk, se la a nou pral kopye kare sa a. Nou pral fè kopye l, an kreyòl l ap kopye pou nou kapab al ouvri pwochen etap la. Ok. Epi, n ap tounen sou aplikasyon ki se Cash. An nou chache l. Li gen Free Bitcoin. Li gen Free Bitcoin Cash men li. Pandan nou la, ankò, ke m te deja jwe, m pral montre nou yon ti jwèt ki plis fasil. Bon, kòm ankò sa deja fèmen, premye pati deja fèmen, e pa sa nou vin jwe. Nan premye pati a, kòm nou ka rantre anndan pati a, kounye a nou ka rantre anndan pati a, t ap montre nou kòman pou nou jwe pi byen. Pou nou te ka fè nan yon jou, nou ka fè plis se 10 000, plis se 20 000, ata 100 000 menm, depann de jan w ap fè a. Si w pran tan ou. Depi w ap jwe, se sa se lòt la. Sa se de tout fason, eskize. Depi w ap jwe sou li, nan premye. Kòm se pa jwèt nou te dwe jwe, m te montre nou kòman pou nou jwe sa te ye, e a jwèt nou ta jwe, eskize, tounen, men menm ki tonbe sou li, tounen jwe l. Kòman pou sou premye a, se nan premye a, nan premye a, pandan toutan nou k ap jwe, n ap jwe nan premye a, toutan nou jwe, n ap jwe, toutan nou peze sou ti boul, sou ti boul vèt yo, jòn yo, depi nou peze sou ti boul jòn nan, nou ka fè 5000, 10 000, yon sèl kou. Chans pa nou, pandan n ap jwe. Anben, jodi a nou prale nan kontwòl panèl. Ou wè sa m di w la, sa sa montre n ap fè konbyen fwa yo peye m, yo peye m, yo peye m, m gen nan peye touche 2 fwa kòb la ki nan wallet pa m. Kote m peye, yo peye m 2 fwa. Youn se yon 10 357. Dezyèm nan se 23 000 Bitcoin gen. Kounye a la ke nou pral nan ti kare sa ki di Registered Wallet. Registered Wallet address nou. Nou klike sou li. Nan kote nou t ale avè l talè a, pou nou pran wallet la, epi nou pral al nan ti kare wouj sa, epi nou kopye li, epi nou kopye, nou klike sou li, epi nou kopye, pa egzanp, epi nou, sa se pa m. Epi nou kole la, la. Epi nou bon. Epi chak madi, y ap peye nou. Pa bliye, minimòm yo peye nou, fòk nou gen 10 000, di sa, epi yo peye w. E pa egzanp, si w mete moun si w ap jwe chak jou, ou ka gen nenpòt 30 000, 40 000, 50 000, ata 100 000 menm. Konprann? Y ap ba w Bitcoin pou li chak madi. Bon, se tout frè, se tout sa nou te vin pale pou nou. Dènye videyo a, kòman pou nou pran kòb an nou sou Bitcoin nan, sou Phone Cash la. Mwen di nou mèsi paske ou te gade videyo a pou. Pa bliye abòne a chanèl la, e like li, kòmante li, e pataje l avèk zanmi pa ou. Epi, dezyèm fwa, mwen di w, pa bliye, nan klas dropshipping nan, sa son meyè yon opòtinite pou menm ki vle soti nan mizè kote w ye a, se ki vle fè siksè. Ale pran klas la, de A a Z, n ap ba w pou w ka soti nan mizè w ye a, pou w ka pati pwòp shop ou online. Li pa chè, se 69 dola, nou lage l. Epi, mèsi, n ap wè pwochèn videyo. Bye bye.